Bonjou. Kòman w ye? Ah, zafè bay yo m pa renmen menm non. A pou dat m ap pale ansanm avè w baz, m pa renmen jodi a e dènye jou pou mwen ansanm avè w. Bon, bon, mwen pa renmen tounen lajan. Ah, bon m di w yon bagay kounye a w ap di pou gen men ansanm, m pa bezwen mennaj. Mwen pa renmen avè w. An mennen nou la, l ap fann tèt an la. Depi m pa renmen l ap fè mizè la. Ah, pa kote yo menm vini, e sa menm te m te di menm wi. Kote an mou vini? M gen mennaj mwen deja. M pa bezwen konn anyen de mennaj ou baz, m vin la pou yon bagay trè, trè bagay menm, m bezwen pou moun ansanm avè m, m pa bezwen konn anyen de mennaj ou menm. Deja m gen mennaj mwen pa renmen avè m. La, se pou sa menm m vini. Ou wè m pa nan bay pil pale, ou gen mennaj, ou gen mennaj, èske mennaj mwen ye? Ou gen mennaj ou nan fè m fè m vin la. Oh. Ebyen, ann swiv pou wè. Mwen nou menm ayisyen se jan nou vle nou kwè. M ka vrèman avè w jan ou vle la. Sa w di m la a? M ka raple w. Bòs m k rele m. Yo, alo? Hein, wi? Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Ah, m te gentan fin pase anba ti manzè, m gentan fin tchwe moun la. Oh, bon kounye m pa t ap nan rans la, m te gentan di w sa m t al fè. Wi, bay la la, e zam nan la monchè. I gen, ou kwè i pa gen 6 bal pou kèk lòt vye fanm yo la. L ap pi grav toujou. L ap pi grav. Ah, e m ap mete l la. Yeah. Men degaje w, baz la, degaje. Ok, ou konnen. Mwen renmen avè w. Ou pa t kwè sa. Ou serye? Ou renmen ansanm avè m? Wi, m serye. E kouman w ta fè? Ebyen, e konsa nou ye, Ayisyen, e kon nou wè nou kwè. Ebyen dakò wi. E depi se bagay serye wa, m ap toujou pase la avèk. Mwen ebyen, n ap wè dakò. Ah cheri, apa lè w pa soti pou mwen. Ah, e konnya, mwen, se bagay serye. Aprè sa, m ap vin la. Se krèy wi lòt se. Baba!